Enkwayab men vrè, match Ayiti a ki pral jwe san piblik. Nan yon klasiko mondyal, Brezil tonbe devan Lafrans, Mbappé avèk Ekitike fè tranble filè Brezil, pandan Rio Ferdinand fè konnen Neymar nan pi bon nivo l te pi fò pase ni Messi ni Cristiano Ronaldo. Men atansyon, gen yon baryè 15 000 dola ameriken pou viza ki ka kraze rèv anpil sipòtè pou ta rive nan Mondyal 2026 la. Epi Bayern Munich voye gwo mesaj klè bay Liverpool sou dosye Michael Olise la. Bonjou tout moun, ou sou Footballology, w ap swiv aktyalite football, rete branche. Match Ayiti-Islande ki gen pou dewoule le 31 mas k ap vini la pral jwe san piblik, konplètman a huis clos. Rezon an se paske match la pral dewoule nan BMO Field nan Toronto, yon stad ki gen kapasite 45 000 moun, men enkwayab men vrè, se anviwon 200 tikè sèlman ki vann jiskaprezan pou match sa a. Sa ki vin pouse Federasyon Ayisyèn nan avèk Canada Soccer pou yo fè match sa a a huis clos, men toutfwa w ap kapab devan ti ekran w pou kapab swiv evènman sa a, men ou p ap ka al chofe grenadye yo nan stad la. Nan yon match amikal ki te gen gou yon final koup du mond, ekip Lafrans lan bat Seleçao a 2 gòl a 1 nan Boston. Kylian Mbappé te ouvri skò a sou yon bèl pas de Ousmane Dembélé. Li sèlman manke yon gòl pou l egalize rekò Olivier Giroud a kòm meyè bitè ekip de Frans lan de tou lè tan. Nan dezyèm mitan an, Hugo Ekitike ta pral jwenn dezyèm gòl la ki te vin fè Lafrans ap mennen 2 gòl a 0, epi Bremer, defansè brezilyen an, te redui skò a pou Seleçao a. Didier Deschamps te reyaji aprè match sa a kote l te montre li trè satisfè sou TF1. Viktwa a bèl paske se Brezil li ye. Sa n te kapab fè nan premye mitan an te trè enteresan. Malgre katon wouj Dayot Upamecano a, ekip de Frans lan te kenbe fèm e yo rive genyen Seleçao a. Yon deba sansasyonèl, Neymar te pi fò pase Messi e Cristiano Ronaldo. Rio Ferdinand, ansyen defansè Manchester United la, te limen dife nan mond sa a avèk yon deklarasyon ki fè anpil bri. Pandan Wayne Rooney t ap kritike Neymar semèn pase, Ferdinand li menm te monte volim nan, kote li deklare nan podcast li a, Neymar te ka fè bagay okenn lòt jwè nan mond lan pa t ka fè. M ap pale de Messi avèk Cristiano Ronaldo. Pou Rio Ferdinand, Neymar se te maji teknik epi estetik ki fè l te san parèy nan tout listwa foutbòl la. Toujou nan koze Neymar ki gen yon plan kamikaz pou l kapab rive nan Mondyal 2026 la. Neymar pa nan lis Carlo Ancelotti a pou moman an, men li gen yon estrateji pou l fòse pòt Mondyal 2026 la ouvri pou li. Daprè jounal Globo, Neymar deside jwe sèlman mwatye nan match Santos yo pou l pa blese. Li refize deplasman fatigan yo oswa sou teren sentetik yo. Ancelotti kite pòt la louvri. M pa konvoke l paske l pa a 100 pou 100, men pou lis final la, se ap yon lòt istwa. Fòk ou depoze 15 000 dola ameriken pou rive jwenn yon viza pou ta kapab patisipe nan Mondyal 2026 la. Sa a se yon foli administrativ k ap sakaje sipòtè Senegal, Aljeri, Tinizi, Kòt Divwa, Ayiti. Administrasyon Donald Trump lan mande yon kosyon 15 000 dola pou chak grenn granmoun ki ta vle jwenn yon viza pou vini sipòte ekip yo nan Mondyal la. Kriz sa a fè FIFA ap negosye an kachèt pou jwè yo avèk ofisyèl nan federasyon yo pa peye kosyon sa a. Men kanta pou fanatik yo, okenn dewogasyon pa nan pwogram nan. Sa ka rann Mondyal 2026 la gen pi piti enfliyans de fanatik yo nan stad yo, malgre gwo pwomès Gianni Infantino ki se prezidan FIFA a te fè yo. Nan koze mèkato, Bayern Munich di non pou Michael Olise. Michael Olise pou sezon sa a ki deja genyen 16 gòl e 27 pas desizif nan kontè li, se jwè ke tout klèb vle kounye a, sitou Liverpool k ap chèche pou ranplase Mohamed Salah. Uli Hoeneß ki se prezidan onè Bayern Munich voye yon mesaj piman bouk bay Liverpool. Liverpool depanse 500 milyon ewo ete pase epi yo fè yon move sezon. Nou p ap kontribiye pou jwe pi byen ane pwochèn. Bayern Munich pa gen entansyon vann bijou li a ki sou kontra avèk yo jiskan 2029. Baraj Koup di Mond 2026, Itali rete ankò vivan. Itali bat Irland di Nò 2 gòl a 0 nan yon anbyans cho nan Bèrgam, gras avèk Tonali e Moise Kean. Tonali fè yon gòl e yon pas desizif. Nasyonale a pral jwe baraj li kont Bosni Èzegovin ki elimine Peyi dè Gal nan seyans de tir au but. Lòt rezilta yo, Syèd kraze Ikrèn avèk yon triple de Viktor Gyökeres, epi Dànmak kalifye fasilman fas a Masedwàn di Nò, Polòy rive bat Albani 2 gòl a 1, Repiblik Tchèk rive kalifye fas a Irland nan tir au but egalman, Turki byen bonè te bat Roumani 1 gòl a 0 avèk yon sipèb pas desizif de Arda Güler, e Kosovo ki rive mete do Slovaki atè 4 gòl a 2. Pou final yo ki pral dewoule madi 31 mas, pwogram nan konsa, Bosni fas a Litali, Kosovo ap resevwa Turki, Syèd ap resevwa Polòy e Repiblik Tchèk pral twoke kòn li avèk Dànmak. Nan koze baraj entèkontinantal, Bolivi rive bat Surinam 2 gòl a 1 aprè yon match ki te gen anpil tansyon. Kounye a, Bolivi pral jwe yon final kont Irak le premye avril k ap vini la a. Ganyan match sa a pral jwenn yon plas nan gwoup I a bò kote Lafrans, Nòvèj, Senegal pou Mondyal 2026 la. Pau Cubarsí, yon patwon san bab. Defansè 19 lane a tounen yon pyès endispansab pou Barcelone avèk ekip Espay la. Flick te deklare, Se youn nan pi bon defansè nan mond lan. Cubarsí deja montre karaktè l kòm yon lidè natirèl ki pare pou domine defans La Roja a nan peyi Tonton Sam pou Mondyal 2026 la ete sa. Se la nou mete yon fen avèk aktyalite foutbòl pou maten an. Kontinye abòne, pataje, ede paj la grandi, epi rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.